Ok, bonjou, bonswa. Donk, sa pa abitid mwen pou m ap fè videyo, men mwen vle fè videyo sa pou eklèsi, pou fè kèk klarifikasyon avèk kèk bagay ke Shelson Duvernay, ke nou konnen sou non Popi, di sou yon videyo ke li mete sou Facebook. M pa konn si se sou Facebook oubyen si se yon lòt rezo, men m wè l sou Facebook avèk yon lòt moun ki poste li, e kote ke li fè plizyè akizasyon ki gen rapò avè m, e mwen vle pote klarifikasyon sa yo. Poukisa? Paske se pa nenpòt moun ki di, ki fè akizasyon sa yo, se Shelson Duvernay, yon ikon nan mizik evanjelik la, yon moun ke m apresye anpil, e yon moun ke m kolabore avè l anpil tou, e ki pote akizasyon sa yo nan videyo a, ke m envite ou gade, men m ap repase sou yo, e pou m klarifye kèk pwen pou plizyè moun ki ap ekri m, ki ap mande m, k ap di m ki pwoblèm mwen gen ak Popi. Alò, deja, m pa gen okenn pwoblèm ak Popi, e jiska videyo a, m pa konnen ke Popi te gen pwoblèm avè m ankò. Paske nou, se gon valè bagay ke l mansyone, ke nou pale, nou repale, nou repale. Donk, m pral yon ti kras fè le pwen sou sa, men sou kontèks la tou, kontèks videyo sa sòti a, e paske mwen estime ke gen de pawòl ki petèt si nou pa pran kontèks la, nou ka mal konprann. Ok, donk tou dabò, jan m di a, Popi, yon moun ki pase nan anpil gwoup lejandè nan mizik evanjelik ayisyen an, tankou Alabanza, tankou Jehud, sitou tankou Mahanayim, epi bon, Revelasyon tou, Revelasyon ki te Ayiti a. Donk, m panse sa enpòtan pou mwen kanmenm konsidere sa ke l di la piblikman, menm lè ke se de konsiderasyon ke li fè deja sou de espas ke nou ye, alò espas plis prive ke nou ye, e ki adrese deja, ke nou diskite deja, ke rekonsilyasyon fèt apre yo deja. Donk, gen yon kontèks, gen yon post ki te fèt sou Facebook, e Popi sèvi avèk post sa pou li lanse akizasyon sa yo. Kisa post la ye? Post la se yon post ke m te fè 31 desanm, m ap presize sa paske gen yon manipilasyon k ap eseye fèt tou pou montre ke se yon post ke m te fè an reyaksyon avèk videyo ke Frè Gab te lage sou YouTube kote ke li t ap fistije milye kretyen an. Donk, se yon post ki te fèt avan sa, e post sa l te presize, li t ap pale avèk animatè evanjelik yo. M pa t ap pale a medya yo non, m t ap pale a animatè evanjelik yo, paske li te konsène pri yo ki t ap bay yo. Donk, kisa bagay la ye? Se ke gen plizyè pri ki bay, e nan pri sa yo, m estime ke efektivman, Frè Gab bòykote ladan. Sa vle di ke li gon bagay ke li te merite e ke li pa jwenn pa rapò avèk yon lòt bagay ki pa gen rapò avèk sa. Donk, kisa l ye? Frè Gab fè yon ane 2022 kote ke li te gen yon bèl vant siyati, yon bèl konsè, yon bèl albòm, e li fè like 8 ou 9 videyo ki ap mache sou rezo sosyal yo. Efektivman, Frè Gab gon bon pwoblèm ke se li k vle, li volontè ankò, ke li mal jere relasyon avèk laprès, ladan yo mwen menm tou, e ke se pou viktwa, ke se lè m te nan Maten Beni, nan viza. E efektivman, Frè Gab mal jere laprès, men laprès la tou, e sa m te di nan pòs ke m te fè a, li pa ka konsidere sa pou li fè tankou l pa wè videyo a. Sa ka fèt, akoz de sa, li gen dwa pa pase mizik yo, men sa pa ka yon rezon pou li menm pou yo pa konsidere pou si l merite pri a, pou yo pa ba li pri a. E se sa ke m te di nan pòs ke m te fè a. Sa pa t gen okenn rapò avèk kontèks Amel, bon, sa pa t mansyone, sa pa t gen rapò ditou avèk sa, paske sa potko rive, se te 31 desanm, anvan ke videyo pastè Amel la te deyò. E non plis, sa pa t gen rapò avèk sa Frè Gab t ap di, e kote l itilize yon valè vye mo, e ke mwen menm tou, mwen kondane, ke m te fè l an prive ansanm avèk li, e ke la ke m ka fè piblikman, menm ekri l plizyè kote deja. E donk, sa se yon premye bagay. Dezyèm bagay ke m bezwen di, se ke Frè Gab avèk Carl Foster, se pa menm moun, ok? E Carl Foster pa gen yon enterè dirèk nan Frè Gab. Sa vle di ke mwen menm, mwen pa aksyonè, swa nan, m pa manadjè Frè Gab, m pa aksyonè nan biznis Frè Gab, e m pa gen anyen nan albòm Frè Gab. Nan karyè evanjelik, nan karyè mwen nan milye evanjelik la, mwen genyen 2 albòm ke mwen dirèkteman te enplike ladan yo. Donk premye albòm nan se premye m kwè e sèl jiska dat tou, e albòm gwoup Yes la, e ke mwen nan ko-pwodisè ladan l. Bon, eksperyans ki pa t twò byen fini tou. Epi genyen albòm Lig Evanjelis Lari a ki soti depi 2021, ke m tou envite w al tcheke sou rezo yo, e albòm nan rele Rapèl. mwen pa gen yon enterè, paske sa fè m di sa, paske m wè ke Popi e lòt moun bezwen fè bagay la pase tankou se mwen ki viktim. M pa viktim nan ak de mizik Frè Gab. Si m te enplike nan mizik Frè Gab, donk frè, nou t ap wè ke mizik la deja t ap gentan distribye, li t ap pi byen distribye. E si m te gen yon enterè dirèkteman e ke m te lye ladan l, se pa t ap gen sousi sa ki genyen la. Ka nou klè sou sa, ok, paske nou konn kijan pou nou fè l. Donk m pa gen enterè ladan l, sa vle di prezante tankou mwen se yon viktim, se m prezante bagay la mal, petèt volontèman ou envolontèman, se te yon remak ke m te fè pa rapò avèk le fè ke animatè, e paske m te pale avèk anpil nan yo tou, yo t ap di ke yo pa mansyone l, se pa yon bagay kòmsi ki anoden, yo pa mansyone l menm poutèt sa. Sa vle di wi yo wè ke l merite l, men yo pa mansyone l poutèt sa, e m te esplike ke sa se yon bòykòt ke l ye. Sa se yon premye klarifikasyon ke m te bezwen fè. Bon bagay, bon, sa pou m fè la kounye a, mwen ta renmen fè yon ti rale sou, paske fò n tounen sou videyo a, e ke Popi fè a, sou eksperyans mwen avèk Popi. Ok, Shelson Duvernay, Popi, se yon moun ke mwen konnen kèk tan kounye a. M kwè ke premye eksperyans mwen a Popi fèt atravè Eric Tiquet, e lè sa Popi te nan revelasyon. M kwè lè sa Popi te fenk, m sonje istwa a byen, Popi te nan Sur le Rocher, yo te priye pou Popi, kòmkwa l te deyò e ke li di l retounen legliz. Donk yo mete ajenou, yo priye pou li, m kwè e pastè Gary, e si m sonje byen. Donk aprè sa, Revelasyon Pwodiksyon e pran Popi e li antre nan gwoup Revelasyon, e m kwè Revelasyon, gwoup Revelasyon, konsa l te rele, gwoup Revelasyon. E se lè sa ke Eric, ki se yon kòlèg nan Ticket, di mwen ke Revelasyon ta renmen ke m travay avèk yo, etsetera, etsetera. Donk e la m vin plis familyarize avèk Popi. Donk avèk Revelasyon, mwen ale nan toune, e Popi te chantè nan gwoup la, li te mizisyen, epi Popi te konn ede nan son tou, m sonje. Donk la ke nou vin byen. Aprè eksperyans Revelasyon an, Popi vin ap fè yon ti kras kavalye sèl, mwen, Carl Foster Candio, e te nan moun ki te pwòch Popi e ki t ap sipòte mizik Popi. Nan Revèy Beni, e mizik Popi te toujou ap jwe, gon ti mizik Popi ki rele Gras Mizik, sa te tankou te mizik emisyon an, e m p ap chante non. E mizik sa te tankou mizik emisyon an, epi lòt mizik ankò, ok, plizyè lòt mizik ke Popi t ap fè nan peryòd sa. E m ap redi ankò, e zanmi m. E lè ke revelasyon, ke e pa revelasyon, reskape mizik, ke, alò, si nou wè Popi ap di, si nou wè Popi ap di, kijan l rele ankò, men se yon moun ki konnen mwen byen, ke nou kolabore, ki konnen m byen e ke m konnen byen tou. Donk, reskape mizik ke Popi ap di a, reskape mizik fèt ansanm avèk mwen. Sa vle di mwen te nan reskape mizik. E mwen te, m ta ka, m kwè premye manadjè, e wòl sa m te genyen, wòl manadjè nan Reskape Mizik. Sa vle di nou fè reyinyon avèk tout mizisyen, e premye vèsyon Reskape a ki te gen Alex Colon ladan l, ki te gen yon zanmi ki kounye a ap chante deyò wi. M kwè misye rele, èske misye Mister Shaft, ki ap chante konpa, e li te nan, li te dwe chantè nan revelasyon sa, nan Reskape Mizik sa. E m sonje reyinyon ke nou te fè nan Sur le Rocher. Donk m te nan Reskape Mizik. Premye mizik ke gwoup sa fè, lè sa, se yon mizik ki te rele Moun Sove, se yon konpa, se yon mizik ke mwen menm mwen distribye, e si animatè yo al tcheke y ap wè, e mwen menm ki te voye l ba yo, lè sa, se yon mizik ke m te la nan estidyo lè l t ap fèt, se yon mizik ke m sonje lè mizik sa sòti, nou fè jou a, alò nwit la, ap tande mizik sa nan machin Popi. Ok, nou fè nwit la, di nou mete mizik la an bouk, an bouk, a di mizik la fini, nou fin mikse, epi nou fè nwit la ap tande mizik la, nou te nan lari, e nan peryòd sa mizik, Moun Sove, Reskape. Levanjil, sila pa gen parèy. M te di m p ap chante, m chante. Ok, donk se pou m di n ke se yon kolaboratè. Ok, Popi te ye. Eksperyans sa kanpe lè ke Popi britsoukou, san ke gwoup la pa t vrèman okouran, jodi pou demen, pati. Donk nou pa t konnen Popi t ap pati. Donk Popi pati. Popi pati, donk pwojè Reskape vin kanpe. Ok? Lè m di pati, sa vle di l pati e ke li ap fè tan aletranje. Ok, m kwè pou sa Popi fè de twa ti ale vini. E lè m vin rekonekte avèk Popi, lè m vin rekonekte ak Popi, se nan yon retrèt beni, lè sa m gentan nan Alelouya FM, e ke Popi, m kwè l te vin gen pwoblèm familyal, ke li vin ap vin retounen an Ayiti plis. Donk se lè sa l di m ke li ap travay avèk Julien Janvier, e ke li ap travay sou yon albòm avèk Julien Janvier. Yo travay dènye albòm yo, ki te gentan ap sòti, epi ke se manadjè li Julien Janvier. Donk lè sa, li efektivman li pwopoze m poukisa n pa ta fè yon konsè Julien Janvier. Mwen menm, nan Alelouya FM, m te twouve se yon bagay ki t ap enteresan, e se pa sèlman kòmsi Alelouya FM te just bezwen fè yon evenman, nou te ka, nan moman sa, nou te ka fè evenman avèk nenpòt moun. Men nou te enterese avèk Julien Janvier, paske Julien Janvier se te atis sa l te ye a. Ok, e Alelouya FM, se yon moun te ap swiv byen pwogramasyon Alelouya FM, anfèt, se te anpil atis ki te nan deseni anvan an. Donk, se tankou mwen te fè pwogramasyon an. Donk, skelèt pwogramasyon an, se te atis deseni anvan, e di anpil Alabanza, anpil Julien, anpil Teknon, anpil koral yo, etsetera, etsetera. Epi nou mete nouvo atis yo, nouvo atis yo pou piblik la kapab abitye ansanm avèk yo. Donk, e sa pwogramasyon an te ye nan peryòd la. Julien Janvier, lè sa, e Popi, sa se yon klarifikasyon ankò, Popi ap di ke li pote Julien Janvier ban nou. Julien Janvier pa t yon moun ki te entwouvab, e pa t sa lide a te ye. Julien Janvier te konn vin Ayiti, te jwe Ayiti. Lè l di m sa, sa m te mande, m di, èske Julien Janvier pa abitye vini? Èske l ka vini? Èske l pa abitye vini? Li di wi, e Julien Janvier te vini, vin Shalom, e li jwe Shalom. Donk, sa vle di, Shalom te fèt an 2010. Donk, konsè n ap pale a se 2013, sa vle di ant 2010 e 2013, sa vle di pa t lontan. Julien Janvier te Ayiti, te jwe, pou n konprann, pou n ka konprann sa m vle di. Sa vle di l te jwe, e sa pa t genyen yon gwo anplè. Donk, nou chwazi, nou fè l, e nou ba l yon gwo anplè lè sa, e pou premye konsè ke nou t ap fè. Ok. De konsè sa, gen anpil bagay ke Popi di. Donk sa, sorry, m pral antre nan yon nivo detay la, men paske fò nou ka konprann sa ke l di a, paske Popi pale de bòykòt, e li mansyone, li mansyone de detay ke nou dwe klarifye. Ok? Ok, kisa l ye? Alelouya FM te ap fè yon konsè avèk Popi, se te premye konsè nou, ki te fèt, m kwè, an mas, si m sonje byen, mas 2013. Donk, efektivman, Julien te dwe genyen, Julien te, nan bò pa Julien, sa vle di nan bò pa ekip Popi management li, donk li te planifye plizyè konsè, m kwè te gen omwens 2 konsè an aprè, men yo jwe plis ke sa. Sa vle di yo jwe lòt kote ki pa konsè, yo jwe legliz, mòd bagay sa yo. E nou menm, nou te gen yon kontra avèk Julien Janvier, kote ke nou ta peye l yon montan, epi ke nou ta peye tikè, tande byen wi, nou ta peye l yon montan, e nou ta peye l tikè pou atis, pou mizisyen, chantè li menm enkli, ki t ap soti de letranje yo. Sa vle di ke nou te gen yon kòb pou nou te ba li, pou kontra a, yon kachè, nou te gen yon kachè pou nou te ba li, epi nou te dwe peye pou 4 moun ki t ap soti dèzetazini. Èske m pa sonje si te gen yon Kanada tou? Kòmsi m anvi sonje te gen yon Kanada. Brèf, 4 moun ki t ap soti de letranje. So, donk se sa ke deal la te ye. Sa ki fèt, bon, te gen anpil, m ap epanye nou pou m pa retounen avèk yon sijè ki pa t enteresan. Fò m di ke m aprann anpil de eksperyans sa, e ki te enplike Shalom, yon rivalite Shalom Alelouya, ke mwen menm pèsonèlman m te responsab Alelouya, ke m pa t okouran jan ke l te ye a. E m ap epanye nou detay sa yo, men m ap esplike nou yon pati pou nou ka konprann. Donk, men Julien Janvier, pou m senplifye, se yon pwòch de Shalom ke li ye. Donk, se yon pwòch de Shalom depi jou Julien Janvier vini an, e ke nou pa okouran, pandan machin airport kote ke n al dèyè Julien Janvier a, machin Shalom vin dèyè Julien Janvier, yo pran Shalom, y al Shalom. Sa vle di, Julien nan machin Shalom, e yo tou pase Shalom avè l. Sa vle di, nou menm ki envite l la, Julien Janvier, anfèt, al Shalom anvan l al nan Alelouya FM. E se te voulu ke sa te fèt konsa. Ok, sa te voulu la part de Shalom. Ok, sa e pou nou ka konprann globalman yon ti kras kontèks la. Donk, lavèy konsè la, lavèy konsè la ki ta pral fèt la, Popi eksplike nou ke Julien Janvier, se Popi eksplike nou ke nou dwe l. Men nou bay Popi kachè ke nou te pwomèt li a deja. Ok, nou bay Popi kachè pou nou pwomèt li a, nou peye pou Popi antre, nou peye pou Julien Janvier antre. Men sa k vin genyen, pou m eksplike nou, se ke genyen 2 mizisyen ki pa t rantre ankò sou bill nou. Ok, ki pa t rantre ankò sou bill nou. So, m kwè mizisyen sa yo, m kwè youn nan yo te rantre avèk yon djaz e payen. E payen vle di ki pa kretyen. Ok, m kwè youn te antre avèk yon djaz ki pa kretyen, sa vle di l te tou Ayiti, e lòt la m pa sonje si l pa t rantre ankò, si l te ranplase l, oubyen m pa konnen. Men tankou de moun sa yo nou pa t gen pou n te peye pou yo ankò. Men sonje ke deal nou te genyen se ke nou t ap peye, nou t ap bay yon kachè e nou t ap peye pou moun ki ap soti de letranje yo. Ok? Donk kounye a la, lavèy pwogram nan, Popi di nou ke fòk nou peye l kòb tikè ke nou t ap peye pou moun ki pa rantre yo. Kounye a la, e sa k vin ban nou pwoblèm, anplis de kontèks pwoblèm nou di gen deja yo, sa vin bay yon pwoblèm. Donk nou di Jules, nou esplike Popi ke si l gen lòt mizisyen, si mizisyen yo ap rantre, l ap di non yo, n ap fè tikè a. Nou pa t gen pou n di yon kòb nou ba l dèyè, nou pa gen yon kòb fiks, tikè pa yon kòb fiks, tikè yo ka, yo varye. M esplike li ke li, e si nou pa ka ba li kòb tikè a pa t yon kòb ki ta pral nan pòch li. Se yon depans ke nou t ap pran a chaj nou. M klè, m di se yon depans nou t ap pran a chaj nou, donk nou pa t gen pou n te peye ba li li menm, ba li yon lajan, kòb tikè, li gen yon kachè ke yo te mande, ke nou asire. Donk kachè a, se sa ke nou gen, nou oblije pa rapò avèk li. Ok? Donk, e, a, Popi fache. Popi fache, Popi pran Facebook. Si moun yo son, si moun ki te gentan sou Facebook depi lè sa yo ap sonje, Popi di l pral fè m peye, etsetera, Popi fache. Donk Popi, SMS mwen tou, de bagay, a, m ap, kisa sa, m pral konnen, m pral konnen, mòd bagay sa yo. Donk bagay la vin fè yon chantaj pa rapò avèk pou Jounen janvye jwe nan konsè a, pa rapò avèk fò nou bay kòb nou ta pral depanse, sa vle di kòm nou vin pa depanse kòb la, li te estime ke fò nou ba l kòb sa. Ok, pa prensip, alòske nou pa t gen angajman sa ditou avè l. Nou di si pou, si l ap bay lòt moun k ap vini, nou pa gen pwoblèm. Men si se, nou pa t gen angajman pou nou ba l yon montan. Donk li, anplis li estime l, li estime l, m pa sonje konbyen l te ye. Li estime l, sa vle di li di tankou n ap ba l tan pa biyè. Donk mwen menm pèsonèlman m te trè kont, fò m di nou ke nan bagay sa ke Alelouya FM pa pou moun ki di klèman ke yo se kretyen, donk mwen se mwen menm ki kretyen e ki te responsab radyo a, e mwen twouve ke se te yon wont tou, ou konprann, pa rapò avèk nan milye kretyen an epi sa k ap rive nou. Ou wè sa m vle di a? Epi mwen di, se pa yon bagay ke nou dwe. Donk nan moman an m gentan ap chèche lòt gwoup ki pou ranplase Julien Janvier nan line-up la. Sa vle di la nou nan lavèy nan nannuit pou konsè la. So dimanch, non, konsè la samdi, samdi maten, pou mwen menm Julien Janvier p ap jwe. Ok, paske, e, alò, nan tout sa yo, Julien, nou pa tande Julien li menm ditou, se Popi k ap pale. Ok, donk pou mwen menm Julien Janvier p ap jwe, paske yo di yo p ap jwe. Ok, e paske fò nou bay kòb tikè, ò nou pa t dwe yo tikè. Donk se yon chantaj li ye, m di, pa prensip, m pa nan sede chantaj la. Donk pou mwen Julien Janvier p ap jwe. Bon, Karayib FM, e Alelouya nan gwoup Karayib la, vin dakò ke y ap bay misye lajan. Ok, m di bon, y ap bay misye lajan. Yo di, ah, misye konsa li ye la, se yon nèg tèl bagay, tèl bagay, donk y ap ba l lajan. Donk, kontab, sa se yon lòt klarifikasyon, m pa t gen anyen pou m te wè nan pale avèk Popi de lajan, m pa t gen lajan m t ap mache dèyè Popi pou m bay, dayè m pa t dakò. Donk, kontab Karayib FM nan pale avèk Popi e li pran randevou, petèt li pran randevou nan nannuit a Popi ke l pa t ba li l, paske m tande l di nan videyo a ke l fè 3 randevou. Bon, m pa konnen èske e vre, èske e pa vre, men m pa t enplike ladan l. Donk, sèl sa m konnen se ke dènye kote ke l vin pran kòb la, li vin pran kòb la nan jou pwogram nan, nan espas pwogram nan, yon 2 zèdtan anvan pwogram nan. Donk, se te nan palè minisipal. Donk, mwen te la, m te prezan. Epi, Popi vin dèyè kòb la. Popi vin dèyè kòb la nan machin Jude Daou, ki se te nan moman yon gwo responsab nan Shalom. E Jude Daou desann ansanm avèk Popi. Efektivman, Jude Daou, sa se yon lòt klarifikasyon m ap fè, Jude Daou genyen zam li ki bò senti l ki deyò. Sa vle di, tankou m ta di w la, yon pantalon twal, m pa sonje si l twal non, men m di la yon pantalon, epi chemiz li anndan, epi zam nan deyò tankou kòbòy. Donk, epi e konsa, yo vin pran kòb la, epi y al konte kòb, bagay sa yo. Donk, kounye a ti mesye Karayib yo, lè sa a, ki vin pran bagay la tankou yon sòt de entimidasyon, yo fache. E mwen menm, e lè nèg yo ap di, yo menm tou yo gen zam. E sonje kontèks la ankò. Karayib FM pa yon medya kretyen. Donk, se Alelouya FM ki medya kretyen an. Gentan gen moun ki vin nan pwogram nan ki gentan vin la pou plas. Ok, moun gentan nan espas la. Epi, mesye ap di yo gen zam tou, konsa ki mòd teyat sa yo, m di nèg yo, vay vag. Se nan kontèks sa ke ekip Popi a vle mete bandwòl. Tande tout sa m di a, tande tout kontèks m sot di nan anvan an. Donk, se yon kontra ke mesye yo, yon entimidasyon kòmsi pwogram nan, m prèske ta ka di nou bòykote, gen yon bagay de 2 medya rival ki enplike, ke mwen menm sensèman nan lè sa m nan 4 mwa m nan Alelouya, m pa vrèman konprann kontèks sa. Epi li mande, alò nan jou a tou pandan m ap di nou sa, Julien Janvier jwe nan maten, nan Shalom, anvan ke nou te gen yon konsè peye, peyan ke moun ap vini pou peye pou ladann, Julien Janvier jwe nan jèn, sa vle di, kote ke li, tout moun, si yon moun te gen yon stwa Julien Janvier, ou gentan jwenn li nan jèn nan. Donk, anplis, sa vle di gen anpil dewogasyon ki te fèt, epi lè sa li mande m, yo pa menm mande, yo t ale pou yo mete bandwòl yon lòt spektak nan espas la. Mwen di non. Mwen di non, se yon koutwazi, m te gen dwa fè l pa koutwazi. Men sa e pa yon bòykòt li ye. Sa vle di se yon bagay ke m te ka ba ou, ke m pa ba ou, sa e pa bòykòt li ye. E nan tout kontèks la, yo te vle pou yo met afich la, mwen di non, afich la pa mete. E si se pa Duchesne, wè m ap site l, François Duchesne, si se pa t tou paske m pa kwè ke m renmen goumen, nou t ap goumen. Sa vle di pou pi gentan fè mouvman pou nou, pou goumen lè a, sa m ap pale de prèske devan baryè palè minisipal la, se rale m rale kò m epi Duchesne ki kalme l, epi Popi bagay. Epi yo vin ale. E sensèman, tout yo ale, m pa konnen èske y ap vini vre. Ou konprann? Sa vle di mete moun ap veye, èske Julien Janvier ap vini vre vre. Donk sa, mwen m ap esplike nou tout bagay la pou nou ka konprann kontèks la. Sa m ap di a la, se 2013, sa vle di sa gen 10 an. Epi, ok, epi yo ale, epi yo vini, yo jwe. E donk, nou konnen nou te la. Donk, yon bèl pwogram. E m panse se youn nan pi gwo pwogram Julien Janvier, Julien Janvier kòm atis, odela de tout sa m di la, tout dezòd yo, Julien Janvier kòm atis, se yon moun ki merite, ki te merite pwogram sa. M te santi ke se yon moun ki te trè eksite tou pa rapò a pwogram nan tou. Ou konprann, piblik la te fè, piblik la pa konn tout bagay sa yo. Piblik la te fè deplasman an, epi vwala. Donk, nou menm, sa de presyon sa nou t ap pran. Se yon presyon ke lavèy, chantaj ap fèt sou pwogram nan, epi jou a. Kounye a la, pwogram nan fin fèt. Julien gen 2 lòt pwogram ke li ap fè. Men anons pwogram nan fèt nan konsè m nan, wi. Anons pwogram nan fèt nan konsè Alelouya. Ok, sa vle di, menm lè afich la pa t la, yo anonse ke Julien Janvier gen lòt pwogram ankò, Le Villate, etsetera. E, yeah. E nan mwen menm, mwen di sa pa chanje anyen nan radyo Alelouya. Mizik Julien Janvier te kontinye pase. Mwen menm mwen anonse pwogram, paske m te gen emisyon Bonjou Kretyen lè sa. M anonse pwogram nan nòmalman. E te gen yon pwogram Kafou, te gen pwogram sa, e ki t ap fèt nan Le Villate, nan, m pa se si yon semèn oubyen 2 semèn aprè. Petèt Kafou la te samdi, epi lòt la te dimanch annaprè a. Donk m anonse pwogram yo nòmalman. So, sa se klarifikasyon sou afè bandwòl la. Ok, donk pa t gon bòykòt la, te gon koutwazi ki ta ka bay nan kontèks sa a. E efektivman, m te deside pou afich sa, ke bandwòl sa l pa mete. Ok, kisa ankò? Alò, fò m di ke tout sa m ap di yo la, 2 semèn aprè yo klarifye. 2 semèn aprè, Julien e Charlson Popi, Anplè vin nan Alelouya, nou pale, nou bay akolad, kriye. Ok, Popi kriye, nou bay akolad, e nou di, a monchè, etsetera. Misye esplike ke se manipilasyon, yo t ap manipile l paske yo te fè l kwè ke yo ta pral pran konsè ki te 1000 goud la. Alò, konsè pa nou an, m pa sonje konbyen l te ye, men l pa t chè, petèt 150 goud ou 250 goud, m pa sonje kounye a. Ebyen, konsè annaprè a, Le Villate la t ap 1000 goud. Donk, e ke yo te fè l kwè yo ta pral pran konsè Le Villate la an men, ke l ta pral full konsè Le Villate la sanble pa t byen pase, e moun pa t vini. Epi, e ke menm moun ki te di l ke yo ta pral pran konsè an bagay la, moun yo pa t vini tou. Donk, monchè, sorry, etsetera, etsetera. Rekonsilyasyon, premye rekonsilyasyon. Nou pase plizyè rekonsilyasyon. E m si petèt pral gon lòt rekonsilyasyon aprè petèt epizòd sa. Ok, e donk nou vin byen, ou konprann? Nou vin byen. Alò, fò gon bagay m pa di, Popi se youn nan 3 atis evanjelik ki te dwe jwe nan maryaj mwen. Sa vle di ke m te mande jwe nan maryaj mwen, pou m di nou. Ok? E pou la petite histoire, pa gen youn ki jwe. Maryaj mwen, an 2011, fèt san okenn atis evanjelik pa jwe. E pratikman jou a, tout moun deziste. Bon, alò, m te marye 25 desanm tou, donk se yon dat ki pa t fasil. Men pratikman jou a, m p ap di kilès de lòt moun yo. Ok, yon lòt videyo. E tout moun te deziste. Donk sa se 2013. Antretan, e kisa k vin rive ankò? E m pa menm sonje kisa k vin rive ankò anvan ke epizòd 2016 la rive. Epizòd 2016 la, bon, mwen menm sa, m just pantan pa rapò avè l, ki se Reskape egziste. alò fò m di ke sa kapab egziste, ke kapab soti yon mizik, Vini Renye, mizik la pase sou Alelouya, mizik la nomine nan mizik de lane pou Alelouya, m pa sonje èske Rescape poutèt pa kòm gwoup te nomine nan peryòd sa, m pa vrèman sonje, men pa t gen okenn afè de bòykòt de Rescape. Lè Rescape soti albòm ni an, Rescape, menm jan w wè Frè Gab kounye a moun ap kritike a, e menm bagay la mwen menm, m fè plizyè ane, m jwenn albòm Rescape a plizyè ane aprè. M fè plizyè ane m ap mande, m ap mande Jobson, Jobson, m site non, ok, e antwot, moun ke m ap mande pou albòm nan Rescape a, yo pa janm ban m albòm nan. Donk m gen mizik, lage mwen bò, lage pye m, lage mwen bò dlo a, m pa sonje ki mizik la rele, m a met pye m nan dlo a, m pa sonje. Mizik sa, paske li te sou YouTube, donk yon moun te ka pran l, epi Vini Renye ki t ap pase pandan yon bann tan. Ok, men kounya, albòm Rescape a pa egzanp sou Viktwa, Vini Renye sou Viktwa, etsetera, etsetera. E Popi, mizik Popi, m ap di w gras, tout mizik lontan, I Fell in Love, etsetera, yo tout jwe tout radyo, tout emisyon, e di ke lè m te nan Maten Beni tou, yo te konn jwe. Gwoup ke Popi jwe, albòm Jenès Janvye sa, li menm ki te pwodui l, yon bèl albòm, mizik sa yo te jwe, yo te nomine tou, Kenbe men mwen, e se nou se youn nan radyo ki te plis jwe albòm sa. Saria, mizik Saria yo jwe sou albòm, brèf, sa afè de bòykòt ke Popi ap di a, vrèman, fò l ta eksplike l, bon dayè nan sa l di yo la, nou pa vrèman wè kote l ye. Kounye a m rive nan twazyèm pwen bòykòt li a, se afè 2016, li gen Rescape fè yon konsè. Rapidman, istwa a, Rescape fè yon konsè, jou sa, mwen kwè te gen swa yon final, swa yon klasiko. Mwen menm m pa t ale nan konsè sa, m pa t la. Swa yon final, swa yon klasiko te genyen. E konsè la sanble, m di sanble, pa fè moun, oubyen pa fè ase moun ke l te dwe fè nan gou ekip ki t ap fè konsè la. Ok? E, men anvan, alò fò m di nou ke mwen kite tikè depi, m kite tikè depi 2000, depi avril 2011, ok? Depi avril 2011. E m pa deside, m pa gen okenn desizyon editoryal nan tikè. Lè m te nan Alelouya FM, m fè tout premye tan Alelouya FM ap mennen, tikè pa t mansyone sa, pou konprann sa m vle di a. Ok, m kite tikè an 2011, tikè pa t mansyone sa. Tikè vin pale de Alelouya FM sou 1 an an, sou lè aprè, lè konsè, non, e pa lè konsè, lè konsè 1 an, sa di nou vin gen yon lòt aktivite an novanm 2013. Se lè sa tikè pale de Alelouya FM, men li te gentan ap fè sansasyon nan yon sans, ok? Pou m esplike w. M pa gon tretman favè, petèt kounye a moun ka pale lè fèt mwen y ap toujou sonje paske m te redaktè an chèf, m pa kwè, m pa estime ke m gon tretman favè, e m panse ke se nòmal, e nan tikè, jis kounye a. M pa gen okenn, men sitou m pa gen okenn pwa sou desizyon editoryal tikè. Sa vle di m pa ka di on moun nan tikè, e sitou pa moun ki te ekri atik sa, ki te Chancy Victorin lè sa, ki pa yon zanmi pwòch mwen, nou te kolabore lè m te la, men pa yon zanmi pwòch mwen, e kijan pou l ekri yon atik, sou kisa pou l ekri yon atik. Sa se yon bagay ki enpòtan, paske 2016, yo fè ensinyasyon, wè sa m fè la kounye a, m pa t fè l an 2016. E petèt se sa k fè bagay sa kontinye ap di toujou. Donk 2016, Popi ale nan tikè, li mande yon atik, m imajine, paske gen yon atik ki te anonse konsè la, mwen li yon atik ki anonse konsè Popi a nan tikè, ke m pa tande okenn plenyen, li te byen kontan lè sa. Aprè sa, konsè la fèt, donk Chancy Victorin siyen yon atik kote ke efektivman se pa yon atik pozitif, m li atik la tou, se pa yon atik pozitif ke l te ye sou konsè la, sa vle di estimasyon misye, e Chancy Victorin pa kretyen, e bon, malerezman pou li, e li fè yon atik kote ke li gade de bagay ke mwen menm si mwen t ap ekri l kòm kretyen, e pa sa m t ap gade. Ou konprann? Sa vle di li pale de dekò, yon dekò ke Harry Lafont te fè, li pale de lòt bagay, li pale de kòmsi akwite, bagay kòmsi mizik la, vwa yo, li antre nan yon nivo detay ke mwen menm petèt mwen oubyen yon lòt moun ki kretyen, ki te nan tikè t ap ekri, pa t ap, e pa sa yo, kòmsi l ta pral fokis sou yo. Epi pa t gen moun, pa t gen anpil moun, sal la pa t plen. Donk, e aprè atik sa sòti, Charlson Duvernay e tout yon bann zanmi Charlson Duvernay, yo monte Facebook e pou fistije Tikè pou atik la, fistije Chancy, sa te yon ti jan fè m mal, paske m wè anpil moun, yo ta gen sa m sonje yo t ap konpare Chancy a bèt, etsetera. Men, mansyone m. M pa, wè, sensèman, m pa konn kote bagay sa sòti, paske sa e 2016, an 2016, nou te sòti fè dezyèm rekonsilyasyon. Ok, m kwè dezyèm rekonsilyasyon fèt nan retrèt beni e ke l vin nan retrèt beni, l di m men kisa l genyen sou kè l, men kisa l genyen, nou chita nan yon machin pandan retrèt la, epi nou di, ah, nou know, na pa gen bagay sa yo, pa gen pwoblèm, etsetera. Ok, donk, misye Popi ki ensatisfè de atik la, jete, fò l te jwenn petèt yon moun, jete bagay la kòmkwa se mwen menm ki, m menm wè moun di ke se mwen ki te ekri atik la. Ok, m ap di nou, m pa nan tikè depi 2011. Ok, m pa nan tikè 2011. E di menm mwen ki ekri. Men gen moun ki menm te ensinye nan lè a sou rezo sosyal ke se mwen ki te ekri atik la menm. Pou m di nou nivo mechanste a t ale. Alò, antre nou la, m pa t gen anyen pou wè avèk atik la. M li atik la menm jan avèk tout moun, paske l te piblik, e m pa t gen, lè a m pa t gen okenn rezon pou yo te ekri yon atik mal sou Popi. Mwen menm nan peryòd la avèk Aleluya FM, m te konn ap fè yon seri de pwogram ki te byen bèl, ki te byen enteresan. Jounalis tikè ka vini, anpil nan yo kretyen tou, ok. Yo wè pwogram nan, yo apresye li, yo di de bagay, yo gen dwa si yon bagay ki pa bon, yo annik di bagay ki pa bon, men yo pa met aksan sou li. Jan ke Chancy menm te met aksan sou bagay ki negatif la, nan atik pa l la. Donk, mwen se pa konparezon, m pa konnen poukisa. Men brèf, e pou Popi, se Carl Foster. Li te gen pwoblèm ak Carl Foster, donk se Carl Foster ki fè ke tikè e li mansyone l nan 3 rezon. Alò, m ap raple nou ke 3 bagay ke Popi di ki fè bòykòt la, li di bandwòl, li di, kisa l di ankò? M pa menm si sa dezyèm nan ye, epi l mansyone afè sa, afè de atik nan tikè. Ok? Non, dezyèm nan li di ke m te di, ok, m pa t menm fè presizyon sa, m byen kontan m sonje sa. Li di ke m di ke li, e Jude Daou rale zam sou mwen. Bon, Jude Daou ka pantan pou l tande ke Popi di ke, bon, siman l di l sa deja, ke m te di l te rale zam sou mwen, m pa t janm di bagay konsa, m pa t janm di bagay konsa. Bon, m te esplike nou sa bagay la te ye, se ke efektivman Jude Daou te vini avèk zam ni deyò, deyò pantalon an, e bagay la te parèt yon entimidasyon, e mesye, tout mesye yo te relve sa lè a. E siman ke m te esplike yon moun sa, epi m di konsa, men kijan misye te vini, misye vini avèk zam li, ke moun nan relve sa, e ke yon moun di, m pa konnen. M pa konnen paske e Popi ki di l, petèt ke moun nan te byen di l li tou, e ke se li ki di l konsa paske l pi bon pou li, m pa konnen. Ok? Donk, se Popi ki di l. Li di, men rezon, men dezyèm rezon bòykòt li, li di ke m di, li rale zam sou mwen. Bon, de tout fason, li pa di m di Popi te rale zam sou mwen, li di m di Jude Daou te rale zam sou mwen. So, tout jan bagay la yon ti jan. Donk, twazyèm bagay, li di ke mwen fè tikè ba l yon vyatik. M pa t nan tikè, m pa t gen vyatik ke m te fè ekri sou pèsonn. Ok, donk, vwala, sa se klarifikasyon ke m te bezwen fè. Kounye a la, gen yon lòt klarifikasyon ki pral pran yon ti tan. Mèsi si w tande tout esplikasyon sa yo. Men fò m pran tan pou dènye klarifikasyon an. Popi di, e mwen konn ap bòykote moun, ok, e Popi di ke milye a te dous anvan ke mwen te vin ladan l, anvan ke bagay li pati, l kite yon milye dous, epi m vin kraze. Ok? Alò fò m di nou ke pawòl sa l on ti jan, l on ti jan, li pa afekte m grav. Men li afekte m e m panse ke li enpòtan pou mwen pale l la. Ou konn poukisa? Paske e konsa ke moun kreye yon istwa sou ou. Ok? E konsa moun kreye yon istwa sou ou. E la, fò m pran tan pou mwen, n ap ban m ti pèmisyon sa, pou mwen ti jan fè yon gwo rale, e m pa konn si m ap sonje pifò bagay yo, sou yon ti jan apò mwen nan mizik evanjelik la. Premye bagay, mwen, entwodiksyon m nan sa nou rele milye evanjelik la, di m te konn toujou ap travay legliz mwen, li fèt an 2005 avèk G13, G13 Konpayi Pwodiksyon, ke mwen menm e frè mwen avèk 11 lòt jenn, 10 jenn gason plis yon fi, yon grenn fi, Alo Maranatha, e ke nou te di n ap fè de aktivite. Donk an 2005, nou te fè, m kwè premye sa nou fè se te Glwa a Dye. Non, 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 non. Premye a se te toune Chez Natsor, Chez Natsor ki prale an Afrik, ki pral patisipe nan Jeux de la Francophonie. Donk G13 te fè yon bèl konsè pou yo nan Rex Théâtre. Donk yon konsè orevwa Chez Natsor nan Rex Théâtre. Chez Natsor ki tou jèn lè sa, e m ap salye ekip la. E m potko byen vrèman a mesye sa yo lè sa. Mwen ni Nicky ki bon zanmi m kounye a, nou potko vrèman byen lè sa, ni Roberjo, ni Evens. Men ekip la, ekip la, G13 la, e pa mwen menm, pèsonèlman m te nan ekip la. E donk nou te òganize toune sa, nou te mache pou mesye yo, e mache nan laprès, pale de bagay la e tout moun nèt te konsyantize a bagay la, vwala. Donk, toune sa te fèt. M kwè Nijerya ke yo t ale. Donk, apre sa, nou fè yon konsè nan Light Auditorium ki rele Gloire à Dieu. E m pa kwè nou janm fè 2 edisyon de konsè sa. Donk, se konsa entwodiksyon an fèt, an 2005. Apre sa, men 2005 tou, se 1 an ke m genyen nan Tikè. Donk, m rantre an 2004, e nan 2005, m vin youn nan jounalis ki plis an vi yo. Donk, sa vle di m te gen yon valè gwo sijè ke m ap kouvri nan Tikè, notaman Miss Video Max, ki te yon sipè evenman, e nan ane sa, men gen lòt bagay ankò, m kwè se ane eklozyon Belo, de lòt moun ankò. Ok, ki vin fè ke m vin gen yon sèten ora, menm anndan jounal la. Ok? Donk sa vin, ora sa vin itilize pou met milye evanjelik la an avan. Donk m vin mete kapasite ekri m, m vin met disponibilite m pou m ap mache nan pwogram evanjelik yo, oubyen pou m ap ekri sou atis evanjelik yo pi plis ke avan. Tikè te konn fè l anvan, men l pa t konn fè l nan yon ritm regilye, li pa t fè l ak yon atansyon soutni. Donk se yon bagay ke m vin ap fè pandan ke mwen nan Tikè a. Ok? An 2006, gen anpil aktivite kòmanse fèt ki gen rapò dirèk a milye evanjelik la ke m enplike dirèkteman ladan yo, e ke Tikè vin enplike, sa vle di Tikè vin ap fè de bagay kretyen menm. Ou konprann? An 2006. E ke mwen, byen si, m devan ladan yo. E youn mwen sonje se Dimanche Gospel Show, ki se pandan petèt, m pa sonje konbyen dimanch non, men petèt 6 dimanch, nan Rex Théâtre, e ke nou gen yon konsè evanjelik. Ok, donk chak lè, e se te 2 koral, yon atis. E bagay sa te fèt avèk Gospel Choir, yon koral Carrefour. Donk, e 2 koral, yon atis, 2 koral oubyen yon gwoup. E ke l te ye nan Rex Théâtre. Avèk sa, ane sa, 2006 sa, gon bèl mizik an foli e m te ede pou ke genyen 2 gwoup ki jwe nan mizik an foli. Kan te gen plizyè gwoup evanjelik ki jwe. Bon, pati mizik an foli avèk gwoup evanjelik yo, pou n senplifye, m te jwe, pa pozisyon, m te jwe yon bon wòl ladan ki te benefisye a anpil gwoup evanjelik. An 2009, lè ke nou ap kite, lè ke mizik an foli ap sispann fèt, e te rive, a di de pakou la te fèt ke gwoup evanjelik yo mele anndan, m kwè rive Yvan jwe anvan T-Vice, etsetera, gwoup evanjelik yo, men yo toujou byen jwe. Evanjèl, se te 2006, m kwè ke m te fasilite ke yo te rantre tou, e vin jwe nan mizik an foli, yo te fè yon bèl prestasyon, tout moun, tout konn Evanjèl, tout sonje Evanjèl nan milye konpa a isi a, nan HMI an, HMI, nan HMI la. E, donk, 2006, 2007, sa vle di toujou gen menm bagay la, men kounye a kòmanse gen plenyen, n ap di, oh, mizik evanjelik ap jwe nan mitan lemonn, etsetera, etsetera. Donk, sa vin fè ke nou vin fè lapa, nou vin fè kòmsi pa evanjelik yo jwe de midi a 6 è, e rès yo jwe diferan. Epi dènye ane a, nou vin gon jou pou kò n. Donk, vin gon jou menm, se mizik evanjelik ki ladan l. E jou sa, e mizik an foli sa se yon reyisit, m kwè e ladan l Eveline Baille, ki soti laba, l te envite pou l vin jwe. Èske pa ladan l Toto Nesesite te envite kòm atis evanjelik, Didi Jeremi, te gen anpil etranje, yon bèl mizik an foli, e avèk yon chapit, nou rele chapit, yon chapit evanjelik. Ok? E gen atis evanjelik la sa ki vann yon bann CD, tankou nan peryòd sa yo. M ap di sa paske pou konparezon, wi, pou sa pou di a. Anvan sa, kòmsi yon atis evanjelik te konn vann 20 CD nan yon vant siyati, a di mizik an foli a, nan yon grenn mizik an foli, atis ap vann plizyè santèn CD, kòmsi kouri al dèyè stòk lakay, stòk, tout stòk moun nan fini nèt, tout stòk li te genyen nèt vann nan yon sèl jou. Paske nou te, se te kòb antre a, tou bòdò a yon CD, aprè sa nou menm nou peye moun nan estidyo. Donk, e anpil pwogrè pa rapò avèk pozisyon sa ke Bondye te fè ke m te ladan lè sa, sa la m nan anvan 2010. Epi nan peryòd sa tou m te nan Majik e ke m vin gen emisyon Réveil Béni, se yon emisyon ki ap pwopoze anpil, gen anpil lòt gwoup, Apocalypse 2000, ke m, pa rapò a pozisyon sa ke m pèmèt yo dekouvri plis an Ayiti, Revelasyon sa ki la kounye a ki ap mennen anpil revelasyon mizik, li te rele Revelasyon X lè sa, lè Ti Harold te ladan l, etsetera. Donk, se te nan peryòd sa yo. Bon, m p ap mansyone Ti Bob paske Ti Bob se vrèman te Muscadin, men Ti Bob on ti kal tou kanmenm pa rapò avèk emisyon sa, e atis isit yo, gen anpil lòt ti jèn gwoup konpa, tout mòd bagay sa yo. Donk, e menm atis ki te plis koni yo tou, tankou Mystère Divin, donk se de gwoup ke emisyon Réveil Béni te ede anpil. Menm Revelasyon, Revelasyon tou, Revelasyon Ayiti a, e anvan ke yo vin gen pwoblèm tou avèk nou, donk te ap ede lè sa. Ok, apre sa, m vin ale nan ONG, donk 12 janvye rive, e m vin gen eksperyans ONG, m fè yon bon ti tan nan ONG, epi mwen te vin kite youn pou m vin responsab radyo Alelouya FM, ok. M ap presize, m te kite yon ONG kote ke m te byen avanse, e m t ap ganye 2 fwa plis ke sa m ta pral vin jwenn nan Alelouya FM. Men m te pi renmen Alelouya FM nan pou yon bann lòt, pou yon bann bagay, pou kè mwen, paske pou disponibilite l te ka ban mwen mòd bagay sa yo, donk m te chwazi vin Alelouya FM. Nan Alelouya FM, la ankò, Bondye kontinye ede m pou gwoup atis tankou Popi. E lòt jou m t ap fè yon ti, paske gon moun ki t ap di yon bagay, yon afè de, o wi se klan, klan, klan. Epi m te fè yon ti chita, epi m t ap fè yon ti raple m kòmsi ki gwoup atis. M te prèske rive nan yon karantèn de gwoup atis koral ki pa t popilè anvan, ok, e gras avèk radyo Alelouya FM, avèk pwogramasyon an, ki te vin gon sètèn popilarite, ok. E te fon san gwo pretansyon, m p ap site non yo la, m p ap site non yo, men m panse ke yo rekonèt yo, si sa k vle ka ekri anba videyo sa. E m te rive nan prèske yon karantèn de gwoup e atis ki pa t koni anvan e ki vin koni nan peryòd sa. Donk, peryòd sa, avèk pwogramasyon, avèk jan ke piblik la te byen akeyi li tou, e ki pa t pou kò m, se gras avèk moun ki te ap kolabore avè nou, ki te avèk menm gwoup yo tou, paske gwoup yo te ede m nan sa anpil. Si w ap tande radyo Alelouya FM, si w tande jingle yo, w ap wè gwoup yo te enplike yo anpil nan sa. E m ap pwofite remèsye Gospel Kreyòl, pa egzanp, ki ban nou nenpòt yon kenzèn, ventèn jingle, e maestro, Doktè Grégoire, maestro Elmir, ki yo te fè ki bay bon kalite. Olivier LC, ki ban nou anpil tou, e se bagay ke yo fè gratitman, e Carly, maestro Carly de la Banza, maestro Carl Joseph tou. Donk, e nan peryòd sa, donk, mizik sa yo, se yon pil mizik ki te vin gen rekonesans e ki sa vin rejayi sou atis ki fè yo, sa vin rejayi sou gwoup ki fè yo, sa vin rejayi sou koral ki fè yo. Men lòt bagay ki te enpòtan anpil, se ke radyo a vin genyen yon zòrèy, yon odyans ki ka deplase vin nan konsè. Donk, e sa pi gwo enfliyans Alelouya, m ta ka di e sa, se fè ke pwopoze, pwovoke anpil moun vin ap fè konsè, vin gen, nou vrèman vin gen pratikman, nou vin rive nan gen pwoblèm nan milye a, paske gen twòp konsè, tankou entèl gen pwoblèm a entèl, paske dat sa l te vle l pou t gen konsè, paske gen anpil konsè ki vin ap fèt an menm tan. Ok, sa e youn nan bagay ke radyo Alelouya FM te fè. E sa te rejayi menm sou radyo ki pa, lòt radyo yo, tankou radyo Limyè, anvan radyo Alelouya FM, konsè radyo Limyè yo te pa t gen anpil moun, aprè peryòd la tou, gras avèk pwomosyon ke te gen nan radyo Alelouya FM, m sonje premye konsè radyo Alelouya, pandan Alelouya te la, e ke radyo Limyè te ladann, ke nou te enplike a, e palè minisipal pa ka pran moun. Ok? Donk, donk sa se youn, sa se pou mwen pi gwo apò la, paske sa, e sa k vin ban nou, pa egzanp, Kirk Franklin an Ayiti. Konprann? Se le fè ke nan peryòd sa, li vin gen de espas ki ka vrèman fè pwomosyon an e ke moun yo ka reponn e ke moun yo ka vini nan aktivite a. M pa vle di ke anvan sa, moun pa t konn mache nan aktivite non. Konprann? Men nan yon baz regilyè epi de gwo evenman konsa, sa se pandan peryòd sa ke l te la. Paske jisteman an 2009, si w ap gade gwo evenman yo, w ap wè kijan yo te ye. E si w ap gade an 2013, 2014, ou vin wè kijan yo te ye. Si w ap gade kalandriye, al gade kalandriye espas ki pran konsè yo anvan sa, gade kalandriye yo apre sa, w ap wè ke pratikman chak dimanch yo te gen aktivite. E tout komin yo te gen aktivite. Donk sa se yon efè miltiplikatè, m panse ke radyo a te enplike ladan l. E kisa ankò n te ka mansyone? Bon, pri yo. Pri yo petèt, sa se yon bagay ki petèt nan de sans. Petèt ke pri yo li bon, li fè ke gwoup yo anvi pwodui. E si n al gade nan afè de albòm tou, n ap wè yon bann albòm pwodui nan peryòd sa. Sitou peryòd 2013, 2016 la. Sou sa m ap di yo la tou, li vrèman konsantre anpil an 2013, 2018, anfèt, ok, pou deseni sa ki sot pase la. W ap wè ke albòm yo fè anpil paske nou vin kreye pri Alelouya FM yo depi premye ane radyo a, ki fè ke atis yo tou, yo gon yon lòt bagay ki motive yo pou yo kapab fè mizik, fè mizik, ok, gon sètèn rekonesans ke yo wè yo vin jwenn. Donk sa, tout sa yo, Popi, se, mwen, m toujou di se yon enstriman m ye, men se yon ti kras paske m te nan yon pozisyon ki te pèmèt sa tou. E sa yon ti jan, ou konprann, etone m, lè ke Popi ap pale de milye l te kite. Bon, deja ke nan milye l te kite a, m te trè la, m te deja la, m te prezan anpil, milye Popi pati, e se, sa se, e pa lontan sa, se n ap pale kilè Popi pati? Kilè Lanik ale a? M pa sonje, petèt 2010, 2011, m pa sonje. Ok. Èske l 2009? Èske l 2009? Men, tout depi 2006 ke m te enplike. Ou konprann? Depi 2006, sa vle di sa, milye Popi ap di a tou, m sonje l tou, se yon milye pwoblèm tou, wi, se yon milye bif, e mistè diven, revelasyon, donk, te deja, te yon milye ki te deja difisil deja. E m sonje pwodiksyon ki te gen ladan l. Mwen, m sonje kisa ki te konn ap fèt ladan l. M sonje tout sa te konn ap fèt yo. Lè sa, se André Muscadin, youn nan moun ki fè anpil enpak tou pou mizik evanjelik la nan deseni ki sot pase yo la. E si m ap mete anvan, m panse Pastè Molès nan deseni anvan, André Muscadin nan ane 2000 yo, se de moun ki totalman enpakte peryòd yo, ok, ki te konn ap fè yon valè aktivite. M sonje, m sonje ba yo. Donk, di ke milye a te dous anvan e ke se avèk enplikasyon m li vin pa dous, m twouve sa se yon mechanste. Ok, e sa m te vle, m te vle pran tan an pou m te fè klarifikasyon sa, pou m pa bezwen fè klarifikasyon sa yo ankò. E m tou pwofite tou fè klarifikasyon afè de klan an. M pap site non yo. Ok, m pap site non yo paske m pa twouve l enteresan, men m ka ekri yo nenpòt lè. Mwen te fè ti relve a, m te make, wè, m te di, ah, entèl, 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 entèl. Men al gade, pifò moun sa yo, se de moun ki sòti yon mizik ke m wè sou YouTube, ke m wè sou Facebook yo, e mwen di yo, oh, mizik sa, oubyen ki te annik voye l nan email radyo a, epi m di moun yo, moun yo rete wè yo tande. Alò, pou m pa, gen bagay m pa di, tout sa m ap di yo la, e pa t pou yon gen pèsonèl, ok? Pa t janm gen yon afè yon gen pèsonèl. E se pa, pa t janm, m pa kwè m janm touche nan men pèsonn pou pase mizik. E petèt se sa ki ta deranje tou, paske m te toujou ap pase mizik ke m panse ki merite pase. Donk sa enpòtan pou m di tou wi, lè moun ap kreye bòykòt, si m pa santi ke mizik la te merite pase, m p ap pase l. Konprann? M p ap pase l. Se pozisyon e sa, se yon avantaj ke l ban m. Men si m santi l merite pase, m ap pase l anpil. E se sa k pèmèt ke anpil atis kounye a yo dekouvri. Ok, m panse ke m rale tout bagay, m pa konnen, m pa konnen èske mwen genyen de bagay ke m pa mansyone. M ap jisteman gade, paske m te ekri kèk pwen. Ok, yep. Ok, bon, si m ta pran chak pwen yo, pou m di l rapid. Donk, premyeman, wi, afè bandwòl la, m pa t dakò mete bandwòl. E bandwòl la antre nan dekò anndan espektak mwen an. E nan moman an tou, m pa gen okenn rezon pou m te mete bandwòl pou aktivite a anndan pwogram mwen depi nan kòmansman m ap kòmanse aktivite m. E pou m te mete bandwòl la se yon koutwazi. E nan moman an, m pa t resevwa okenn koutwazi nan men Popi nan moman e chantaj ke l t ap fè, kòmkwa ke m dwe peye l lajan kach, m dwe ba l kach, kòb ke m te dwe peye, paske m te dakò nan yon kontra pou m peye biyè pou 2 mizisyen k ap rantre, ki pa t rantre ankò, e l di m fò m ba l lajan kach sa. Yon lajan ki pa t janm destine avè l, se yon lajan ke m te dwe peye pou biyè pou moun nan. M te di l, si l ap bay nou 2 lòt non, 2 moun, pa gen pwoblèm, men nou pa t gen pou n te ba l lajan kach. E l te di, p ap gen chante. Donk, e se konsa kontèks sa te ye, ke li pa mansyone. E apre sa, kisa? Kisa, kisa? Wi, m te di, m raple ke m pa gen okenn aksyon nan Gab. Donk, albòm Gab, m pa gen 5 santim avèk Gab. E mwen menm tou, si m bezwen Gab pou medya m, m pa jwenn Gab pou medya m tou. Sa, se de kritik ke Gab ap jwenn depi premye jou. Bon, nou pale de medya, mwen m te menm pale de lòt atis yo tou, paske Gab pa trè aksesib pou lòt pwòp atis li yo. Se de kritik ke nou fè l tout tan, e m byen kontan ke li ap tounen sou sa. E se pa Gab sèlman, e m p ap site non yo pou n pa kreye yo lòt polemik, men pifò gwo atis yo gen la yo, yo pa pataje mizik bay animatè ankò. Ok? E mwen menm pèsonèlman, nou ta di, ah, karyè mwen, etsetera, mwen mande yo chak. Mande yo chak. Ok? E m te fè gwo pale sa avèk youn ki trè enfliyan. Li te di l ap fè sa, jiska prezan l pa fè l. E m te pale pou tout moun, m di tout medya yo, sa pa nòmal. Menm lè ke w kwè nan rezo sosyal ou, menm lè w kwè nan YouTube ou, fòk ou pataje, se yon respè li ye tou, fòk ou pataje mizik la bay animatè yo. Donk, m byen kontan ke sa ap fèt kounye a. Epi mwen te di ke m te klarifye afè pote Julien ban nou sa. M te klarifye afè lajan, rès kòb m t ap fè moun mache. E pèsonèlman, m pa t gen anyen pou wè a sa. Epi m esplike kisa rès kòb la te ye, m fenk sot di l la, afè rale zam. Jamè m pa t janm di bagay konsa. Dayè, li menm li di yo di l tou. M gentan konprann gen yon pawòl dwòl nan bagay la. E mwen te esplike sa zam nan te, se yon zam ki te trè an evidans, ki te deyò e ki te parèt yon entimidasyon lè a pou moun ki vin dèyè yon lajan. Ok, epi dayè li te vini, nou pa t gen afè avèk lòt moun, li te vini avèk lòt moun, e lòt moun nan vin pran lajan, vin konte, mòd bagay sa yo. Epi, gon kontèks, m ban nou kontèks sa, te gon afè de medya, medya lè a tou, ki te pa anwo kontèks sa. Ok, epi pa t gen bòykòt. Aprè sa, mizik Popi toujou ap pase nan tout radyo a, mizik Junior F toujou ap pase nan tout radyo a. Aprè sa, nou menm nan radyo a, nou pale, nou pwomote, nou anonse konsè ke Julien t ap fè lòt kote yo. Donk, e pa yon kesyon de bòykòt, e sitou pa kont reskape. Sitou pa kont reskape. Ok? E reskape, bon, brèf, e kisa ankò ke m te dwe, ok, epi m sot fè yon bèl rale, yon rale men longè, eskize m paske m parèt tankou m pa konnen, ap eksplike, ap demontre, men rale sa te enpòtan sou afè milye dous, e ke m pa fè sa yo, alò bon, tout moun ki konnen m pa fè sa yo pou vrèman pou rekonesans, dayè m kwè premye fwa, premye, premye, premye fwa mwen ap pale konsa piblikman de bagay sa yo, men m panse ke fòk gon, fòk kèlke pa pou kanpe pawòl la, sitou pawòl afè de bòykote tike a m te vle kanpe l tou paske misye ap repete l plizyè fwa, e afè de milye, de klan etsetera, m panse ke gon mechanste ladan l tou, ok, gon mechanste ladan l. Mwen bay tan m, bay tan m paske m renmen sa avèk milye evanjelik la pou fè yon valè bagay. M kontinye ap fè sa. E sa yo p ap dekouraje m pou m pa fè l. M ap kontinye pa egzanp kounye a. Se vre ke m pran mwens bagay kounye a, m ap kontinye avèk lig la. M ap kontinye avèk tout sa m ap fè yo. E m ap kontinye avèk fè ti pwogram yo tankou m te fè pre lakwa, nou kontinye, w ap wè nou kenbe, nou kontinye ap fè sa paske nou renmen sa. E tout moun ki ap fè sa yo konnen ke sa pa bay lajan, antouka, dimwens pa pou mwen. E m gen de bagay ke m kwè nan yo, n ap toujou kontinye kwè nan yo. E m ap kontinye pouse mizik evanjelik toutan m kapab, paske m kwè ke sa ede nan jan pou nou viv lafwa nou menm ki kretyen, epi sa ede pou lòt moun ki pa kretyen yo pou yo konnen Kris. Ok, malerezman epizòd sa yo se de mòd epizòd ki p ap ede yo, men kòm te gen yon premye chapit ki pa t gen esplikasyon, mwen te dwe, mwen te vle bay esplikasyon sa pou li ka itil yon fwa pou tout. Ok? Vwala. E bon, bon bagay, se ki sa m ta fini a, petèt ke e m pral fè yon ti jeneral, e pa yon jeneralizasyon, m ap fè yon soti de kopi. Sa yon gwo kontèks. M remake ke se pa premye fwa m wè atitid sa kote ke atis e ki te nan peryòd avan yo, gon sòt de, yo afiche yon atitid ki montre yon sòt de egrè, ou konprann, yon sòt de jalouzi pa rapò avèk atis. E bon, e pa menm jodi a, paske jodi a bagay yo fon ti desann, men deseni anvan an, ki te gen anpil siksè, e gon siksè nan yon gwo nivo, kòmsi lè moun nan gen yon grenn konsè, li menm kòm atis, epi gen yon bann moun, li plen palè minisipal oubyen plen fraza, e m santi ke kèlke pa, gon ti jalouzi, nou ka di l konsa. E sa, m panse ke piblik la, li gen pou wè ladan l, e piblik kretyen an, petèt ke atis deseni ki sot pase a, yo pral gen menm bagay la pou deseni ap vini an. Donk nou gen yon move jan pou nou eksprime kòmsi rekonesans anvè moun ki te pase yo. Ok, donk m panse sa se yon bagay ke nou menm kòm piblik fò nou ankouraje lakay nou. Popi, m konprann Popi kèlke pa. Ou konprann? M konprann Popi kèlke pa. L pale de Frè Gab, m konprann li. Lè Popi gade Frè Gab, m konprann li. Gen lòt atis, m te gon lòt rapè e ke m wè ke ki te gen pwoblèm, se kòmsi w santi gen pwoblèm paske mòd rekonesans ou wè Frè Gab genyen, ou konprann? E m konprann yo. Oubyen ke se, m pa konnen de Libenson Williadel, de moun ki ou wè mòd atansyon ke yo gen kounye a, w ap di, hey, m pa t gen atansyon sa. M konprann pati sa. E jan m di a, sa soti de piblik la, ok? E m panse fò piblik la kontinye montre atis yo ke yo enpòtan. Donk, se al nan konsè yo, men gen lòt jan tou. Ou konprann? Gen lòt jan. Yo tout sou rezo sosyal yo. Kounye a nan moman, gen afè de YouTube. Al sou YouTube moun yo. Lè w gade YouTube moun nan, li fè kòb. Sa pa koute w, alò, sa koute w data, sa pa anyen. Abone, abone avèk paj yo e gade sa ke y ap pwopoze yo. Ou konprann? Roosevelt Jean Noël, youn nan ikon ankò, yon atis ke m apresye anpil tou. M apresye Popi anpil an tèm atis, anpil anpil. E Roosevelt yon lòt atis m apresye anpil ankò. Li sot soti yon albòm. Ok, donk ale sou Ale sou tout platfòm yo, ou ka tande l, ou ka achte l nan platfòm kote ou ka achte l yo. Ale sou Apple Music, lòt yo, achte l. Sa pou ka tande l nan streaming yo, tande l tankou Spotify, al tande li. Epi, li lage yon videyo klip tou. Donk, lage lyen an sou paj ou. Ou konprann? Gen de bagay ke nou ka fè, k ap fè ke atis yo, y ap vin gen mwens fristrasyon, e gen de konpòtman ke nou petèt na wè ke yo mwens genyen tou. Ok, donk se sou sa m fini. Albòm Lig la tou, al gade albòm Lig la. Epi tout mizik yo sou, tout mizik tout moun sa yo, yo sou Viktwa. Viktwa menm jan Alelouya FM lontan, e petèt jan Alelouya kontinye ap fè l. Nou mete, nou bay yon plas avèk pwogram, nou nan pwogramasyon gon plas pou mizik ki pase yo. Ok, mizik atis ki pase yo, w ap toujou ka tande yo, e w ap toujou ka beni atravè yo, jan ke sa te konn ap fèt anvan. Ok, m kwè m di tout bagay wi, m panse m pale pou m pa pale pou 2 zan ankò wi. Ok, donk mèsi paske w te ap swiv. Bye.